Bagay mwen pi rayi, se lè m panse m pral jwenn yon bagay nan yon kote, epi tou mwen oblije al nan 2, 3, 4, menm 5 diferan place pou m ka jwenn li. Anyways, bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Si se premye fwa w tonbe anba paj sa, souple, abòne, pataje, like and subscribe. An nou fè wout la ansanm. An nou pale. Kisa tradisyon ye? Tradisyon se lè moun pase koutim, kwayans, oswa abitid soti nan yon jenerasyon pou yon lòt jenerasyon, tankou nou menm. Ban m mande nou, ki tradisyon nou genyen lakay nou pou Vandredi Sen avèk Dimanch Pak? Fè m konnen anba post la. Mwen vle fè nou konnen ke li gen yon gwo diferans avèk sa Labib di avèk tradisyon fanmi, ok? Tradition avèk sa Bib lan di se de bagay diferan. Èske nou ka dakò avèk sa? Pou moman sa yo, Pak reprezante lafwa, libète, refleksyon, manje, li gen anpil sans pou nou. Se pou rezon sa, fanmi mwen toujou pase anpil tan ansanm. Ann ale avè nou jodi an pou n al achte kèk rad pou timoun yo mete pou yo al legliz dimanch Pak. Nou konnen depi se dimanch Pak, nou sipoze ale legliz bonè. Deklarasyon sa, se pou mwen li ye, ok, paske mwen toujou rive an reta nan legliz moun yo. Oh, mwen toujou rive an reta. So dimanch sa m pral fè yon gwo efò pou m ka ale bonè. So ann ale avè nou, ann gade sa yo genyen nan shop lan. Timoun, li gen bagay, se lajan li pa gen. Ok, li genyen bagay. An nou dakò ak sa. Timoun nou rive, n ap gade bèl bagay yo. Waw! Bijou, tifi m nan, oh gosh, li tèlman renmen manyen, li tèlman renmen bèl bagay. Waw! Tifi m nan, li chita nan cart lan, l ap di m konsa, pase l sa, pase l sa pou l ka wè, pase l sa. Mezanmi timoun, ooh, gade yon tèt fè mal, gade yon tèt fè mal. Bagay yo bèl, bagay yo joli, mwen, ooh, Bondye, wololoy. Waw, ou wè cherries lan timoun, ooh. Si w okipe shop isit, ou p ap gen yon dola non. Se gade, koupe kout je epi ale wi. Depi w pa bezwen l ale, sa vrèman bèl, sa vrèman joli. Ou wè ti fi m nan pi devan? Èske nou wè? Èske nou wè l ap pran? Li kite tout, nou pa bezwen pè. Li kite tout timoun, li pa pran anyen ditou. Mwen te mete videyo sa nou te achte nan shorts lan, paske jan m te record li, m pa t ka mete l nan sans sa. Al gade pou nou wè sa nou achte, sa nou pa achte. Pou m ka di nou, mwen jis achte pou mari m nan, pou pitit gason m nan, avèk tifi m nan. Mwen pa bezwen anyen. Paske mwen deja genyen, ok? Mwen pa bezwen. M p ap achte sa m pa bezwen. Matter of fact, m pa menm gen lajan pou m achte. Ok? Èske w ka imajine sa? So, si m pa bezwen l, mwen p ap achte, mwen kontwole tèt mwen. Ebyen, timoun, se konsa nou te pase jounen an. Pa bliye pou nou ka abone, pa bliye pou nou ka pataje, pa bliye pou nou ka like, ok? An nou fè wout la ansanm. M ale guys. Mwen renmen nou. Bye.